Nouvo direktè jeneral AI de la police nationale d'Haïti deja dans le collimateur de certaines organisations de droits humains. La solution à l'insécurité en Haïti, dans ce cas-là, n'est pas pour demain. À quoi peut-on s'attendre? Nou pral gade ansanm, egalman analize sa ki pase nan peyi a wikenn dènye. Pli presizeman, donk vandredi, pandan la matinée, durant toute la journée, avec la sortie fracassante de l'équipe 509. Epi n ap tou gade tou, an fèt, les premières actions posées par le directeur général AI de la Police nationale d'Haïti. Après la manifestation du 18. Après la manifestation du 18 novembre 2020. Bon, ti goute nan bagay nèg yo. Un membre de Fantom 509 revendique l'assassinat de Ribert Normil, père de l'ancien DG de la PNH. Gwo deklarasyon, wi. Sa se yon atik de Capzin News. Vendredi, lors d'un point de presse, l'un des membres cagoulés du groupe armé Fantom 509, qui se réclame de la Police nationale d'Haïti, PNH, a revendiqué l'attaque ayant coûté la vie de Ribert Normil, père de l'ancien directeur général de la police nationale, Rameau Normil, dont le corps a été retrouvé dans un réservoir d'eau à Fort Jacques 17 dans la soirée du 24 septembre 2020. Ce membre du groupe des Fantômes 509, qui requiert l'anonymat, a déclaré ce qui suit. Youn nan pi gwo rezon ki fè zonbi sa a pran lari jounen 20 novanm nan, se pou nou vin di ak nouvo DG lapolis lan pou pòt alò nouvo DG lapolis lan nou potko rekonèt li. Tout lè yo enstale li, li potko janm DG. Se jodi an nou vin akeyi l kòm DG polis lan. E n ap di l pinga! Si l ap fè menm wout avèk ansyen DG Normil Rameau, ebyen jan w wè papa bawon te voye lakay, alò te voye lakwa kay DG Normil, se menm jan lakwa ap vin jwenn ou tou. Léon Charles. Vous écoutez Matin Débat. Ok, bon, sa se yon atik de? Kabzi News. Ok. E nou te di nan emisyon Matin Débat. Sa se pa yon menas? Mais oui, c'est une menace. Nou te di nan emisyon Matin Débat, Léon Charles kòm direktè jeneral AI de la Police Nationale d'Haïti gen obligasyon de delivre. Donk li oblije bay rezilta. Pour avoir été déjà à la tête de la PNH kòm direktè jeneral, e se yonn nan ra fwa, petèt se premyè fwa sa rive nan istwa depi tout egzistans PNH la, yon nèg te direktè jeneral, li tounen ankò kòm direktè jeneral. E sèt nominasyon, sèt dènyè nominasyon, kanmenm ke w vle l ke w pa vle l, li baze sur des résultats ke l te bay lè l te direktè jeneral pou la premyè fwa. Mentnan, si l pa bay rezilta la a, amwen ke se vòlè l vin vòlè. Paske gen bagay pou vòlè nan lapolis la, men sèlman w ap bezwen konplisite des ajans, de konpayi agoch adwat pou vòlè. Si se pa vòlè l vin vòlè, jodi a nan eta peyi a ye la sur an matyè densekirite, li oblije mare senti l pou l bay satisfaksyon pou peyi a kapab gon souf. Nou pral gade chanjman ki fèt o nivo di wo eta majò. Men avan, fòk mwen di n ke, byen maten a tout. Mwen klè sou kesyon an, mesye dam. Òganizasyon dwa imen yo, kèk ladan yo, pou kiyès y ap travay? Vous écoutez Matin Débat. Se w gon peyi kote ke tout moun ap soufri avèk kesyon ensekirite. Kidnapin, vyòl, vòl tout kote. Kon lapolis fè fas kare avèk yon kidnapè, nan echanj de tir, kidnapè a tonbe epi kounye a ou vin jwenn yon dè zòganizasyon de dwa imen pèmèt a tout, ki pa pale nan radyo non, k al pote plent nan anbasad amerikèn kont le direktè jeneral de lapolis. Ekoute, madam, mesye. Ekoute, madam, mesye. Sa se kont popilasyon. Non, men ekoute, men ekoute, madam, mesye. Kont popilasyon. De quoi nous parlons? Des organisations de droits humains ki kòmanse al denonse Léon Charles nan anbasad amerikèn. Deja, wi. Oh. Byen, sa poko menm gon semèn depi nèg la enstale, non? Non, men fò n kòmanse fini a bagay sa yo. Non, sa fò n gè sou li, madam, mesye. Paske. Ok. Jodi a, si gon pwoblèm nan peyi a, ke nou di gon pwoblèm nan peyi a, paske jodi a, tout moun ap soufri nan kesyon ensekirite. Lè w pa a bandi a, l pa ba w chans. Lè w pa a kidnapè a, l pa ba w chans. Kon lapolis ap fè travay li, echanj de tir, youn tonbe ou tande zen, kounye a, òganizasyon dwa imen al pote plent nan anbasad amerikèn pou Léon Charles. Vous écoutez Matin Débat. Mezanmi, mezanmi, dwa bonè, mezanmi. Non, twòp, mezanmi. A kwa sa ye? Dwa bonè, dwa bonè. Dwa bonè. Li twò bonè. Ok, li twò bonè. M kwè ke gon tan pou n bay la, donk a Léon Charles. Paske peyi a jodi a la, se tout moun ki deranje. A mwen ke, kòm mwen di n, ok, se pa an Ayiti ke w rete. Mwen m gen 2 bagay mwen k ap pase nan peyi sa a. Dola k ap desann, goud la k ap repran valè. Epi w jwenn nèg boude. Men longè bouch yo paske jisteman goud la ap repran valè. Mwen m pa ko janm konprann bagay sa a nan tout. Bandi nan echanj avèk lapolis tonbe anba bal lapolis paske y ap echanj ak lapolis. Kounye a pou òganizasyon dwa imen al pote plent nan anbasad amerikèn kont le direktè jeneral de la polis. M poko janm ka konprann bagay sa a. Bon, finalman, si se yon peyi ke n gen, ekoute, si se fèmen n ap fèmen peyi a, n fèmen l. Non, ekoute, si se yon peyi nou bezwen ke blan vin la, li okipe li, sa ki gen la kòm sitiyasyon, kòm si lapolis la pa ka rezoud li? Pa gon direktè jeneral ki te gen grenn, ok, pou l te fè l. Men jodi a, si Léon Charles ka fè l, se kite l fè l, medam, mesye. Kite l fè travay lan. Oh! Non men, kòmsi, sèt kesyon depi chak direktè ki vini, toujou, yo toujou ap mete baton nan wou la. Li pa nòmal. Non, finalman. Non, li pa nòmal. Li pa nòmal. Ok? Sa li trè enpòtan, madam, mesye. E alò m te vle atire atansyon n ladsi. Ok? Se pou n di nou ke kesyon ensekirite nan peyi a, li planifye kèlke pa. Paske gon sektè la ki pa vle ke peyi a, jisteman, donk non eta de sekirite stab. Gon sektè ki pa vle sa nan peyi a. Donk gen de sektè la, toutotan ke peyi a ta tèt anba, moun ap mouri agoch adwat, l ap pi bon pou yo. Toutotan ke gen san k ap koule, l ap pi bon pou yo. Donk, ann wè, ann gade ale Léon Charles, ann gade, donk, rezilta ke l pral bay la, ke l gen pou l bay, ke l dwe bay, paske peyi ap tann sa. Vous écoutez Matin Débat. Gen de bagay enpòtan m ap di la, m ap di la jodi a. Les collaborateurs immédiats de Léon Charles. Les collaborateurs immédiats de Léon Charles, ki fè pati de wo eta majò a. Gen ladan yo, fò yo pran pozisyon klè pou di ki relasyon avèk 509. Les collaborateurs immédiats de Léon Charles, ou di mwen de nenpòt ki DG. Paske pa ba w manti, madanm, mesye, chak nèg la wè k nan wo eta majò a, li se yon direktè jeneral. Fò yo ka di klè, gen ladan yo fò yo ka di klè, ki rapò avèk 509? Èske yo pa kenbe fisèl 509 la pou destabilize kèlkeswa le direktè jeneral de la polis nasyonal Dayiti? Fò yo ka di l wi. Enben, ki misyon 509 lan menm? Misyon 509 lan se kraze lapolis lan oubyen e paske revandikasyon yo tout moun ap tande yo, yo jis. Kesyon bon kondisyon travay, kesyon salè, kesyon ti kat, sa yo se de bagay ke tout moun k ap anplwaye, k ap travay, tout anplwayè, alò tout anplwaye ta sipoze ap mande bon kondisyon de travay. Mentnan. Yo gen dwa pa vle nan nenpòt ki DG tou, li ka petèt se DG pa yo. Non, se pa èske se yon DG. Èske se DG moun nan, se tèt moun nan oubyen sa w ap mande yo? Mentnan, sa w ap mande yo, m panse li pi enpòtan. Mentnan, m si ke polisye yo pa gen nan tèt yo ke sa yo mande an, y ap tou jwenn li, ipso facto, non. M panse yo gen yon ansanm de revandikasyon ke yo ka satisfè yo gradyèlman, paske il s'agit de l'administration publique ki gen yon fason l fonksyone. Paske ou ka mande 50 mil goud, ou ka mande 25 mil goud, epi yo chita avè w, yo di w, wi, sa w mande a li jis, li valab. Yo gen dwa pa vle l a nenpòt ki DG. Non, la a se yon lòt pwoblèm li ye. Yo gen dwa vle l avèk DG pa yo. Non, la a se yon lòt pwoblèm li ye. Jodi a, Chak nèg, chak fanm ki nan wo eta majò a, se yon direktè jeneral li ye. E fò gen ladan yo tou jodi a, fò yo klè. Fò yo ka di ki rapò avèk 509. Èske se pa bra ame yo pou destabilize kèlkeswa moun ki vin direktè jeneral de la polis nasyonal Dayiti, medam, mesye? E m espere ke Léon Charles kòm direktè jeneral, la va kale je l. La va kale je l. Avan n ale donk nan chanjman ki fèt yo, nan kesyon seksyon 9 la, ou pa wè pèmèt tout lè Normil Rameau te la, chak lè seksyon 9 pran lari, yo kraze brize, ou pa wè Joseph Jouthe pran pozisyon l? Li entèvni, li pran pozisyon, li reyalize yon CSPN. Li fè yon CSPN. E pa seksyon 9 sot kraze brize la. Li pa di anyen. Li pa di anyen non, sèlman kalifye nèg yo de teworis. Paske li apèn retire Rameau. Ok, li pa fè CSPN. Li pa ka di anyen. Li pa fè CSPN. Li sèlman kalifye nèg yo donk de teworis. Ok. Li bon lè l fè sa. Mentnan, mo teworis la, kalifye les policiers de section 9 de terroristes. Bien entendu, aksyon nèg yo tou. Ok. E fè ke jodi a, e tout moun pran distans yo a 509. Non, men nèg yo pa t vini, nèg yo pa t vini fè mouvman pou yo te fè moun plezi, Louko. Men pa gen pwoblèm, men pèmèt a tout. Ou konn sa trè byen. Pa gen pèsonn moun k ap janm dakò kraze brize a. Wi. Pa gen pèsonn k ap dakò kraze brize a, pèmèt a tout. Ou ka fè nenpòt ki lòt bagay, men kraze brize a pa ladan l. Wi, wi. Alò, paralèlman, fò n di tou, Louko, nou ap kondane tout zak kraze brize paske e ke yo boule machin leta, ke yo boule machin prive, se paske pa bliye, tout moun, menm ou menm k ap travay nan administrasyon piblik lan, polisye an, taks y ap pran sou ou, ou pa rann, m pa konn si nou rann nou kont, mesye, tanzantan gon iri, gon ki ogmante. Gon taks ki monte. Gon, lè taks y ap retire sou ou a, tanzantan ou wè l monte. E men se materyèl k ap boule yo, k ap pèdi yo, wi, yo pral achte avè yo. Sa vle di, pandan n ap kondane tou kesyon e kraze brize machin k ap boule an, fò n di Leta tou, fòk li chanje metòd. Lòske sitwayen yo ap manifeste, Louko, fòk yo pran revandikasyon yo an kont. M pa di tout sa moun nan mande pou w satisfè l, men chita pale ak yo. Paske Leta gon mòd, se lòske gen vyolans lan, se lòske gen kraze brize an, se la yo reyaji. Lè sa a, kisa w di? Ou di tout moun ki pral manifeste, fè dezòd pou yo ka tande w. Kòrèk, kòrèk. Oke. Mentnan, jouk kòm premye minis, li pa fè yon CSPN. Ò, sou Rameau, chak fwa 509 yo pran lari, yo fè dega, li fè yon CSPN. Sof ke nan ka sa, li trete nèg yo de teworis. Madam, mesye, mete mo teworis la de kote. Minis jistis a pase a te di yo menm bagay la tou wi, Lucmane Delille. Lucmane Delille. An nou mete teworis la, mo teworis la yon ti kote, yon kote apa. Nou pral tounen sou li. An nou gade chanjman ki fèt pandan wikenn nan o sen di Wo Eta Majò de la Polis Nasyonal Dayiti. Analiz ke m te fè, madam, mesye, sur la personne même de Léon Charles. Moun li ye a, c'est un militaire qui est donc à la tête de la police nationale d'Haïti. E w ap gade nan chanjman li fè, pèmèt a tout. Se yon militè ke l rale. Li mete l enspektè jeneral an chèf. Se nòmal. Konprann byen wi. Se nòmal. Ok. E jodi a premye minis lan li kalifye, l deklare ke nèg 509 yo se teworis. Madam, mesye, wè sou baz sa, pa gen okenn jan pou kout zam pa tire donk au cours de ce mois de décembre 2020 à venir. Oh. Pa gen okenn jan non. Pandan n ap espere lapè a, pandan n ap espere yon ane mye. Ki pa okenn jan. Wi, sa ka te a la. Pa gen okenn jan, Se sa l anonse. Ekoute, si premye minis lan kalifye mesye seksyon 9 yo de teworis, tout moun konn sa sa vle di teworis. Gwo mo wi li ye. E Léon Charles kòm militè, men l ap ranfòse estrikti imedyat li. Ok, avèk dè militè. E l klè sou sa, kesyon Fantom 509 lan, li p ap dakò ke peyi. Li klè. Vwala, li klè sou sa. Li klè sou sa. Sa vle di ke pwochen soti 509, ou konn sa k ka pase nan peyi a? 509 pral kite lapolis annik rete konsa vare sou yo. Zam, zam, nou tout, tout nèg yo gen zam. An 509 pral kite lapolis vare sou yo. Se lapolis. 509 se lapolis. Se lapolis. 509 se lapolis. Madan mesye, Bagay la klè, ou dèyè, ou wè, ou dèyè klè, paske kout zam pral mare. Kout zam pral marye. Paske wout l ap pran la, si pou gen solisyon a kesyon ensekirite nan peyi a, il fo ke òganizasyon dwa imen yo kite lapolis fè travay li. Paske m p ap ban nou manti, dyalòg la pa mache. Paske CNDDR pa bay rezilta, ou dakò? Wi. Donk pa gen dezamaman. Donk pa dyalòg la pa mache. Men se yon grenn bagay ke Léon Charles genyen li menm, paske pa bliye ke nou menm ki pa pote plent kont Léon Charles nan anbasad amerikèn yo, tout moun nan anbasad amerikèn konn kiyès ki Léon Charles. Paske misye se yon nèg grenn nan mouda. E li toujou di blan egzakteman sa pou l di a. E chanjman l fè yo kòmanse ap pote ti rezilta la. Nòmalman, gade entèvansyon lapolis nan Jakmèl, nan wikenn nan, yo kòmanse ap pote chanjman. Ap pote, ap pote, vwala, ap bay rezilta. Konprann byen, madam, mesye. Mentnan, si Léon Charles deside avèk ekip li, lapolis kounye a pran responsabilite l sou lòd anfèt CSPN nan avèk prezidan peyi a, enben òganizasyon dwa imen yo kite mesye yo travay. Amwen ke nou menm nou gen lòt enterè ki pa peyi. Vwala donk la sitiyasyon, madam, mesye. Poukisa lè gang yo touye moun, pa egzanp, yo pa di anyen. E fanm ansent, e timoun, e pa egzanp, kidnaping. E pa seksyon 9 sot boule 10 machin la. Wi, poukisa? Men seksyon 9 sot boule 10 machin la, ou tande òganizasyon dwa imen pale. M pa konprann non. Ezayi genlè ap fon pwen. Ap fon pwen? Ezayi, e, Ok. E pa, men mesye fantom seksyon 9 yo sot boule 10 machin. Ezayi genlè ap seche rim nan la pou l fè yon pwen. Èske genyen yon òganizasyon dwa imen, ok, ki fon nòt sou sa? Wi. Ok? Gen anpil moun k ap mouri la nan peyi a. Ok, sa w tande òganizasyon dwa imen yo di sou yo? Moun k ap kidnape. Sa yo di sou yo? Timoun lekòl y ap kidnape. Enjenyè yo, yo te kidnape. Sa yo di sou yo? Wi. Ezayi, kòman w ye? Enben, Louko Désir, ou konnen, nou la. E n ap bay rim. W ap bay rim. Men se pa kowona, papa. Se pa kowona. Louko Désir, ou konnen emisyon an se emisyon peyi a. Eben. E tout sa nou sot di la se vrè, vous dites vrai. E mesye bay tèt nou klòch paske m p ap ba n manti. M pa konn kote n pral avèk yon volim enfòmasyon n ap bay la. Louko Désir, un grand homme, je dirais un homme faisant partie des droits humains, enben misye se youn nan moun, dènyè fwa mesye Fantom 509 te gen pou sòti, enben misye t ap chache yon 50 mil dola pou nèg yo, li bay nèg yo manti, e ki fè ke nèg yo pa t sòti. Louko Désir gen yon mesye ki fè pati de dwa imen, ok, de yon gwo òganizasyon dwa imen, enben misye t ap chache yon 50 mil dola pou l te pote bay nèg yo, pou te kapab peye nèg moto yo, paske se mesye moto yo ki sèvi de boukliye. Yon manm de yon òganizasyon dwa imen. Nan peyi a la. Paske il faut des rapports, il faut transmettre des rapports à Washington. Maintenant, s'il n'y a pas de massacre, s'il n'y a pas de personnes victimes par balle, si pa gen moun ki, pa gen lese frape, pa gen yon seri de bagay ki pase, pa gen travay. Pa kapab gen travay, pa ka gen rapò, dwa imen sa pa kapab bay rapò a Washington, paske se Washington ki bay lajan. Ok, se des organisations internationales ki bay kòb pou òganizasyon dwa moun anndan peyi a kapab fonksyone. Ebyen, selon les informations de bonne source, enben, mesye sa ta, enben, bay nèg yo mwayen pou kapab frape. Ou responsab òganizasyon dwa moun. Nan peyi a la. Nan peyi a la. E ceci dit, moun sa a, enben, gen de gwo ankèt k ap mennen sou li paske koneksyon an, paske gen moun li pase kòb la pa yon lòt moun, li pa pote kòb la dirèkteman, men apèl telefonik li pale sou telefòn avèk de moun ki ap kowòdone avèk mesye, e o nivo de Fantom 509. Alò, de moun k ap kowòdone avèk moun Fantom 509. Sa vle di ke jodi a la, menas sa peyi a pran, de moun ki ta sipoze travay pou kapab avanse peyi a sou chimen pwogrè, enben se yo menm k ap chèche fason pou bay lajan pou fè destabilizasyon. E ceci dit Louko, dènyè fwa nèg yo te gen pou sòti, e se sa k te pèmèt, te fè ke nèg yo pa t sòti. Sòti ou wè yo sot fè la, enben, kòb la debloke, ok, kòb la debloke, yo peye nèg moto yo, chak nèg moto jwenn lajan pou mete gaz nan moto. Donk, sa vle di ke, jodi a la, gen yon ankèt k ap mennen pou kapab, paske yo poko rive sou, yo poko rive pou kapab. Wi, men kout zam pral marye la, wi, Esaïe. Enben, se sa menm, Louko Désir, se sa menm. Kout zam pral marye la. Mesye yo pa t genyen pou ale e Pèleren, non. Se yon kout fil ke yo resevwa, epi yo di yo, mete tèt nou sou Pèleren. Men non, Paul Ménard, ki li menm te gentan gen enfòmasyon, enben misye al kanpe nan pwent Pèleren, nan pwent antre pou al Pèleren an, enben, e zòn e ki bay, lè w sòti tou prè sou komisarya, komisarya Petyonvil la, Paul Ménard al kanpe la, enben misye kanpe la, misye bloke nèg yo. E gon polisye ki te move kou kong, misye te degene pou l tire avèk nèg yo. Men nan lòt nèg yo yo menm ki genyen ladan yo plizyè inite, fò n di ke mesye yo gen inifòm de plizyè inite. Men non, la grande question, èske mesye sa yo ki genyen inifòm de plizyè inite yo, èske se vre se de moun ki fè pati de inite sa yo tout bon vre? Donk, gen de ankèt k ap mennen sou dosye sa a. Fòk mwen di w ke Louko Désir, sa k te pral leve plim sou do mesye yo jou maten an, ki pral fè ke yo vin sòti nan avèk fraka konsa, se pa le fèt ke mesye Alex Pierre Louis, ki se ansyen DDO a, misye t ap kominike ak nèg yo sou radyo kominikasyon, kote nèg yo te di y ap pase pran misye, kounye a misye te trete nèg yo de vòlè. Donk, sa ki ta pral lage, enben, lwil nan motè nèg yo, nèg yo move kou kong, de tout komisarya, e nan jou k ap vin la yo, nèg yo gon mouvman yo pral mete sou pye ki rele Kwaze Bra. Kwaze Bra. Kwaze Bra, sa vle di se komisè, anfèt, polisye yo. SPNH. Polisye yo pral mennen yon mouvman ki rele Kwaze Bra. Kwaze Bra, sa vle di sa? Nan tou lè komisarya, mesye yo pral kanpe travay sou yon baz grèv. Men, fò m di w tou, Louko Désir, nan menm sans lan tou, wo kòmandman polis la gen de estrateji k ap anplwaye la, kote, enben, nan jou k ap vini la yo, gen de polisye k ap rekrite yo, gade yo wè, enben, yo transfere yo nan akademi pou al fè sa nèt. Resiklaj. Paske, selon sèten manm du haut état-major de la police nationale, gen de nèg la a ki sòti e an grand majorite, se ta selon sous mwen, selon sous mwen an, se ta de jèn polisye ki fè pati de 28 tièm, 27 tièm, 28 tièm jiska 31 pwomosyon. Donk, jounen jodi a, menm lè ke yo travay selon enfòmasyon m genyen an, sou lobedyans de nèg ki ta vle vin direktè jeneral polis la e k ap manipile jèn polisye sa yo. Èske, anfèt, jan nou t ap analize talè la, nan antouraj imedya, anfèt, Léon Charles, o nivo di eta majò, pa ta gen ladan yo gen rapò avèk 509? Nou konnen di, e pa ti bagay k ap pase la. Ebyen, se sa k fè ke Léon Charles vin avèk yon estrateji. Depi se yon kad ki li menm pa t gen non l site nan yon seri de aktivite louch, ebyen, misye rale kad sa a, li mete l bò kote l. E se sa k fè w wè, ou pral gade pou w wè, lefè ke nèg yo vire tounen, y ap mete po fig anba pye, paske yo chak santi se direktè jeneral yo ye. Imedyatman ke nèg la rive IG, imedyatman ke nèg la rive komisè divizyonè, li konnen l deja direktè jeneral. E se sa k fè, youn ap bay lòt kou, e sa k fè, gen gwo plenyen la sou gwoup polis yo, sou gwoup ki genyen divès pwomosyon yo. Plenyen ki genyen se ke mesye yo, yo estime se yo menm ki bay tèt yo kou a paske si militè vin nan tèt polis la jounen jodi a la, retounen nan tèt polis la, se yo ki jwe mal paske youn konbat lòt, sa vle di ke mesye 95 yo la, premye pwomosyon polis la ki gen 25 an, enben se yo ki ta sipoze, ki ta, paske sa vle di yo de dwa, paske ils sont des commissaires divisionnaires, inspecteurs général. Donk jodi a la, pa rapò a goumen ke yo gen antre yo, youn ap bay lòt kou, lè enstriksyon ap pase, pa egzanp, Ramon te bay enstriksyon, ok, sou radyo pou ke yo arete nèg k ap mennen, alò kèlkeswa moun k ap mennen jèn gason ki te kidnape oubyen sekestre Evelyne Sincère la. Enben, enstriksyon an pa t egzekite sou yon baz kèlkonk e tout sa k te gen pou te fèt pa fèt, e chak fwa Rameau bay enstriksyon, enben l pa fèt, yo pa egzekite lòd Rameau. E sa, se de moun ki anndan lapolis la ki t ap chèche fason pou bòykote Rameau sou yon baz kèlkonk, swa pou pran plas li e montre ke Rameau pa efikas. Men sa nèg yo pa konprann, se ke lè w ap bòykote ou nan wo eta majò a, w ap bòykote direktè jeneral la, enben, e rezilta a, li vin pou ou tou paske ou fè pati de wo eta majò a. Byen si, paske ou fè pati de. E se sa k ap pase jounen jodi a la. Tout aktif pasif direktè jeneral la. Donk ou fè pati de li tou. Se sa menm. Donk sa vle di Gédéon pran kou sa a, Rameau pran kou a, ki fè pati de 95, youn ap bay lòt kou, enben se sa wè jounen jodi a la, e sa k ap fèt la la. E nan jou k ap vini la Louko Désir, m p ap ba w manti, man pitit mare vant paske anpil kout zam pral tire. Non, non, non. Zam pral mare nan peyi a. Nèg militè yo, nèg militè yo, selon sa m genyen kòm enfòmasyon, yo p ap jwe. E gon bagay ki rele apèl, apèl nominal. On nèg ou te gen pou travay, nan jou pou travay, ou pa prezan, monchè m p ap ba w manti, anpil sanksyon ap tonbe sou ou paske fò yo konnen kote w te ye. Apèl nominal. E yo konvoke tout nèg nan tout komisarya. Epi, e kòmsi sa yo rele nan langaj lame a, peyi a an kondisyon de la. Sa di lapolis la an kondisyon de. Sa di on nèg, ou pa vin travay, nan ki reyinyon w te ye, ki bò w te ye, ou pa ka bay eksplikasyon, revokasyon dirèk. Mèsi anpil, Esaü César, kòman w ye? Bon, vwala, donk se te donk Esaü, Esaü ap siye nen. Operasyon siye nen. Li gon ti rim ki monte. Alò, kòm m di w maten an la, Louko, mwen menm m kwaze e swat nan lari an. M wè gen swat nan lari an. Sa vle di yon pakèt bagay. Sa vle di, sa vle di yon pakèt bagay. E se direktè jeneral la sèlman ki ka mete swat nan lari. Ki ka mete swat nan lari. Paske m pa bezwen di ki bò nan Pòtoprens lan la m wè swat pandan m nan. E swat pa pran lari pou nenpòt ki bagay. Vwala, m wè swat nan lari an. Yo pa, yo imobil, yo kanpe nan pwen. E m wè genyen des agents de SWAT ki nan lari, sa vle di gen dispozisyon ki pran pou kwape zak banditis yo nan peyi Dayiti. Ok, wikenn nan donk gen anpil kout filè ke lapolis fè, e yo arete plizyè prezime kidnapè, de moun ki yo jwenn zam nan men yo, gen yonn yo arete, yo jwenn li avèk moun yo sot kidnape a, e nan menm machin nan. Donk gen plizyè operasyon ki fèt pratikman donk nan sans sa. Donk la n ap ret tann pou n wè. Kòm mwen di n se yon batay ki trè sere. Ok, se yon batay ki trè sere. E gen anpil chans selon analiz nou, ok, pou zam marye, donk madam, mesye, donk pou les jours à venir entre donk les policiers, les différentes unités et ceux du groupe 509. Donk se yon dosye n ap swiv isi a, donk nan emisyon Maten Deba. Nan samdi ki sot pase la, m ap gade yon seri de yon imaj la kote yon zanmi polisye ki voye l la samdi an, bandi atake yo nan ri dè Mirak. M ap gade vrèman e se de jistès nèg yo sove. M ap gade kout zam la. M ap gade se bakòp kafeterya e nèg yo te bandi atake nan ri dè Mirak. E m wè nèg yo vin pran plezi nan fè sa paske m kwè nan Kabarèt oubyen Akayè e yo te tire sou yon bakòp, yon patwouy ki t ap fèt. Yo tire gon m kwè gon enspektè ki pran bal nan bouch. Komisarya vòlè kase tou wi. Kòman sa? Kòman sa? Kòman vòlè kase? Vòlè kase yon komisarya, m pa sonje ki komisarya sa, m ap gade. Wi, m ap vin avèk detay pou nou demen. M bon, m wè sa m bon fè m konprann. Vòlè antre l pran pano solè, pran tout kate bagay, envètè, tout bagay. Ah, Louko monchè. Kòman sa? Vòlè kase yon komisarya. Wi. Yon polisye yo te. Yon komisarya ke vòlè kase. Yon bagay fasil monchè. Ki jan fasil la byen maten? Gen komisarya k konn dòmi ak yon grenn polisye. Wi, wi. Gen komisarya k konn dòmi ak 2 grenn polisye. Wi, se vre, se vre. Li fasil. Mesye yo vin Pòtoprens. Mesye yo vin lekòl, yo vin inivèsite. Ah, m ap eksplike w. Nan tout peyi a, monchè. Nan tout peyi a. Donk, si vòlè yo ki nan anviwònman an, yo ranfòse yo, yo konnen se yon grenn polisye k la. Bon, nèg yo byen ak polisye. Yo ka andòmi l tou, wi. Ah, men men sa, monchè. Depi polisye a tande yon bagay, li retire kò l. Wi, li retire kò l. L ap kanpe. Li ka defann komisarya. Li pa pral nan goumen pou ou. Polisye a ka defann komisarya. Epi l pa menm moun zòn nan tou. Wi, gen komisarya ke vòlè kase. San pwoblèm. San pwoblèm. Polisye sa fò menm si. Gen lè yo fèk arete yon Fefe la Dèlma 24. Fefe Dèlma 24. Bèl, bèl zam ni, bèl materyèl li nan men ni. Wi, Fefe, wi. Wi, non men nèg gen operasyon serye k ap fèt la. Gen operasyon serye k ap fèt la. Lapolis an mouvman la. Donk, òganizasyon dwa imen yo, donk, ann nou ret tann Léon Charles. Ann nou pran l pi devan. Nou pa bezwen al pote plent kay blan, kay anbasad amerikèn, donk, kont Léon Charles. Ok? Men fò n di yo, fò n di o kòmandman tou, e imènman, imènman, lè yon bakòp, pa egzanp, sot resevwa yon atak, bandi tire sou li, moun blese. Mezanmi, omwen rele nèg yo mande yo kòman sa ye oubyen ankouraje yo. Se le minimum. Wè, kominikasyon, sa pèmèt ke moun nan, se travay l ap travay, tout travayè, tout moun k ap travay, depi l gen konfyans patwon an, depi l gen konfyans chèf la, sa ba l yon ti fòs, sa ba l yon ti fòs pou l travay, men sa se yon minimum. E m panse pnh la gon bon seksyon kominikasyon, m panse sa, e fò n travay sou li, lòske gon yon polisye ki viktim, fòk nou ankadre l, pa kite l pou kont li, pou l pa santi ke li se yon pitimi 100 gadò. Ou di yon bagay ki fò la, ou di pnh la gen yon bon sistèm kominikasyon? Bon, m wè yo kominike souvan. Yo gen yon ekip de kominikasyon. Yo gen yon ekip kominikasyon. Non, yo gen dwa, yo gen dwa, yo gen dwa fè yon bon travay. Wi. Men, fòk ou ta konnen la, w ap viv avèk yo oubyen w ap viv avèk yon seri de komisè. Wi, alò mwen m gade sou sa. Ou konnen lè nan pwoblèm, lè nan pwoblèm, kiyès ki pote l sekou? Kiyès ki pote l sekou? Bon. Trè byen. Ok.